poko rele w? Non, li poko rele m. M panse e mwen k ap rele l pou m te ka fè l konnen ke m gen nimewo a epi pou l ka anrejistre nimewo. Sa vle di w ba li la tout sim? Ah, m ba li la tout sim. Ba jènjan nèt. Ah, wè, bon bagay m ap fè. Zanmi m jènjan nèt. Ah. Wè sa w fè a w pap janm fè l ankò. E nan televizyon an l ap pase. M twouve w byen sou. Ou konn kote w ye la? M konn kote m ye la. Ki kote w ye la? Ou kòman baz sa rele? Non. M gen telefòn. Pa wè? Sa nèg la pa t ka fè a m jwenn yon lòt vin fè. Gade jan l vin bèl. Ou wè sa m t ap di w avan yè a? E ou menm ki te gen tout rezon kòkòt. E. Ou poko gen 5 segonn depi w kanpe la, ou wè m gentan twouve matyè m. Yo, fè respè w tande ou menm. Sou mwen kanpe la. Jan w ap veye kou non pran m pou blag ou wè m kanpe bò lari a, m pa blag non. Men ou pa ka kite lavi a pote w ale konsa non pitit. M kwè nan ou, m ap toujou kwè nan ou ok. Swa w ret avèk sa ki ba w telefòn nan, lòt lan p ap itil ou anyen m pa ka di w ret avè l. Mwen te pran bal la freo. Konsa m te gentan pete w lontan wi. Cha gentan rive sou nèg yo. Cha kite kafou a, pa vre?